chouè ron ka chavire. E ki kote sa ap fèt, an da konsey prezidansyèl la. Se pa ma di chan pep aisyen, me touwa prezidans ki eplike nan kesyon koripsyon 100 milyon gout BNC ki refuze demisyone jouè tla mare 14 bagay la ka mal pase. bagay la ekstrememan komplike e santi kri. Aksyonman la wè e Garikoni, Garikoni a lez tankou blez kap manje mayonez, ba yon falez sou yon chèz ki gepinez. Ayayay, flow. <gary> Pep Aisyen, sa kap pasan da konsey presidansyel, pa ge bouch pou pali. Aksyonman la, an pil le coup de fil à par rapport ensemble avec nos trois conseillers présidentiels, qui citaient en question de corruption 100 millions de gourdes BNC. Mais attention, a Edgar Leblanc-Fils, qui pas loin pour quitter tête conseil-là, et c'est Smith Augustin qui supposait venir remplacer Et pas oublier, Smith Se yon mamb pati politik edè. Se vre red kompromis historik te met ansam avèk, edè pou mette smit, me smit, antre parantez, mwen kapap di pep haisyen, se propriyete prive, edè Claude Joseph. Pag e deba sou sa. <laughs> Ay, politik la santi pou pou pep haisyen, pardon. Ebyen me chè an kompatriyot, yon ap gade pou wey, koman mè si yo te kapab moui pou li yo la, pwiske yo tout jouè wòl prezidant, yo tout gen mèm privilèj, et cetera, kit Edgar le Blanc, kit Etilè, et, et, si kit Sevolta, et cetera, yo bè gade koman yo te kapab kite solman Edgar kom prezidant Comme étant donné que avons trois conseillers présidentiels ne recitent pas la corruption, Nous avons pour ça et ça, tout. Vous comprenez les que Mais attention, ça n'a pas dans tête messieurs, parce que c'est nous tous qui voulons le chef. Si nous devons faire le ça, nous allons même aller dans la question car Claude Joseph Patapral, ebyen, eh prezente yon dokumen, set prezident plus de konsey FNF, pa tabge bagay kon sa. Nou tabge tan mette tet nou asan, nou di, yon premier ministre, yon prezident, epi nou fini. Men se paske nou tout vle pote tit prezident, ok? Se sak fek vin ban nou, pil ban prezident sa ou la, aktuelman la, nou pa ge problem prezident. Nou gen yon kantite. Ele goun bagay kap fet nan peyi ya, yo vouye on, on kantite prezidant goch, on kantite prezidant doat, pou peyi ya ka mache paske yo estime, on sel prezidant baka fe Haiti mache, ou nou gen nef ki pou fe Haiti, souke kol. Bon, jiska prezant, le retan plas, o kontre, se de tout teritwa ki perdu, an ba etat di urjans, tan zan tank apre nou vle. Medan mat mwansel se mesye pou nou avanse, pou nou pemet ou komprene koze ya. Koun ya la, le ke mdi ou, pa tro a lontan, goun machwe wank pou prale chavirey. paske Smith li mèm li rete la, red kompromi istorik kanpe red nan do l pepa isyen yo pananans, ebyen, eh fok li mèm li prezident. Mpakwe Edgar Leblanc rete kat semen la anko. A pati de 7 oktob, li suppose bayi pouvoar. Smith, Augustin, nou e prezident. Pase jiska prezon la, e yu el sese poko soti rapon anket la nou klesou sa. Ebyen, eh konya la, Mwen ki moun pral di, no, misyen an korupsyon l pa ka prezident. Sa pral fe, konsey prezidentiyel la, te deja pat kredib devan zyo popilasyon, apou mwen di, yop tombe nan tou net. Prezident d'ou li pap pedi pou val, li menm fok li prezident l panans. Pase, tout lit si joutan depalan pil kesyon korupsyon, bon kote kolektif 30 janvye moun sa yo ales paske yo ge prezidant yo, pweboul. Lot la li mèm, lèl prezidant, goseri de moun tout pral pèmèt, jwen job, nou kon kama bagay yo fèt nan peyi. E koun nyal la, si tout fwa bagay la ta chanje, se pe a pa tro loun krasè, Si yo ta di yo kembe Edgar Komsel prezident Antro yo le prezident yo pral pete batay Yo mem anka yo ka Aranje yo pi Puyo file po fig Anba pi Edgar puyo elimine Mon nou kone se, kon, se komplote yo ye A pa denye man prezident e rive Nan biro li li jonon ti ve vetras Anseman ve kon ti poud Li fe plize joul pral nan biro Yo ka manje misye Fok yo mem yo prezident tou Nou gale pa kon politik tan peyi da iti. Toujou panse sak imposib la se li mem kap fet. Poin ba. Mwen se konsan mi nou we bagay yo. Mba nan fe pil jimnastik fet et mwen fe mal. Son panse ki patak a fet la ou mwen jons panse se li kap fet. E pi rezume e pi lap tombe da plon pe payi. Se pa ge dout nan sa. Ok. Ki te yo avanse, ki te yo avanse. Ou pral genye, Jéral Gilles ki pral vle pou l prezidentou. Paske depi smit pase, Fokke, lot yo kontinye pase. Esko kapon neg non lte site nan skandal korupsyon pou fe eleksyon? Mpa kwe. Pral ge diskisyon pi red, pral ge batay pi red. E retire Gérald Gilles pou bouron lot. Retire Gérald Gilles di moun sa yo nan korupsyon mete yo sou kote. Ebyen, patizan Gérald Gilles yo men, yo pral manifeste, l'ajan pral dekesse pou fe dezod. Vreze so bien eme. <laughs> Mwen bagay la wè. Mwè e sa kap vini, mwen pa vle pale, mwen vle ke, ou mwen tou kap ap meto nan nivou pou wè, e, ki malè e pandje gen sou tèt peyi d'Haïti. Padè, jusqu'a prezant, kesyon fenomen esekurite a yo poko manyel jist nan fon. Jisk'a prezant, diskisyon pala pil kap fet. Se pa operasyon nou, se pa plan nou. Mwen o kontre, son kesyon de korupsyon kap pale. D'akon? Se nan kesyon korupsyon sa, tan ap pasey. E nou solman sa tou, denye man ou te resevo a vizit Anthony Blenken, tege e reynyo ki te pou fèt jounen jodia ant la primatur e CPTA, sou kesyon Monteka e pe pep aisyen pou kapab wakome ou kapab avanse nan kesyon eleksyon, ebyen malerezman li pep fèt jodia yo voyel pou vandre di kap vini. Donk, frese so myen eme, baga yo komplike, ga rikon ni bon kote pal nan kesyon sekurite poko ganyen kvet, ebyen, konsey presidansyel nan kesyon preparasyon pou eleksyon restore la pe pa ganyen kvet, e nou kon presidans mandal pral fini. E nou presidans site nan kesyon korupsyon, baga la tou nou ga limatch anan men nou, veye kote nap met pien nou. Ma pale ou e ma pre di ou sa. Ouè sa ka prive la, mte getan di ou deja. Depi se sak monte sou complot, pa panse la prive lon. Ma pre aple ou gon prezident ki asasine. E majorite moun jounen jodia ki nan konsey prezidential, ki te sot pase environ 3 an ap bamboshe, yo tout patisipe nan touye prezident. E ma pdil anko, tan de mbiye. Po mette la sekurite nan peyi da iti, ou pa ka fel san justis, ou pa ka fel san la mey. Za fe onek dim, la pti reti kout bal, ta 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 na katiye popile sou preteks, ou li pral meti sekirite, kanpe nan figye l di l manti. Mwen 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 mkwaz avek ramo, li dim se operasyon la pmenen nan ti bas gang, a sa pat ate an ba, pou l meti la sekirite nan peyi da iti, ma pdi l manti. Ma pdi si se selman sa gasom, se manti wap bay. Paske meti sekirite nan peyi da iti, li pa rezume ansama vek tou ye gang selman nan katiye popile. Ouwi nou kapap fel, ouwi li supose fet. Men atensyon, ge ansyen prezidnak pou anba kod, ge oligak ki suposey pran kod, e non selman sa toupe pa isyen, ge minis, ge aktyel prezidank, aktyel minis, on seri de gro neg nan pati politik kap dirije, tout suposey anba kod. Pandan on di wap mene operasyon, fok ou mette sistem jistislak anpe sou depye militel, folge reform ki fet la dan, sinon se lave mesi ate. Touye 15 gang jodi ya deme maten 60 kale, lave mesi atelye. Salvador, pou yo ge rezultat sa yo genye, se de ansyen prezident yo metan bakod. An pil minisan, pil oligak yo metan bakod. Ge un la ki tou sove, ki chanje nasyonalite li, ki te boute anet li, pa katoune nan zon. Depi l vini yo metel bakod, kle. Mete sekurite se pa selman, ale nan bas gang nan mare l touye mene operasyon, okey. Me se gro toro kap alimante la, palavem san ap fave yo. Se ansye prezident kap alimante gang na peyi da iti, san ap favek yo. Ansye minis kap alimante gang, san ap favek yo. Le zoli ga konp ki kebe leta nan gagan. Padal kebe leta nan goj, leta pa ka bouj ekol. E, dirijan nou yo tre sou soufren se se mene me. Nan menm moman sa tou. La ap ven gang nan sam, la ap ven ni bal pou pete bal ansam avèk la polis. Pendan la ap kontole l'Etat. Non, fòk nou fòn chwa. E, pou nou konklu dosye sa, freze sa, kèsyon demokat, kèsyon republikan, pandan jwèt sa ap jwè, nou mèm se mouman pou nou prepare plan nou, pou nou kon nou koman pral tire fisell la tou, Pour nous qu'on comment a arrivé sous quel que soit monde qui arrive, la chef là pour Haïti capable pas bénéficié ou bagay c'est ça qui est important pas de question un tel bon pour un tel pas pour un tel c'est américain tout y est. ok mais nous même c'est qui ça c'est qui plan nous gagner c'est qui ça nous a préparé quel que soit équipe qui est bon hein, pour nous présenter pour nous dire ça Fwa nou fon koui nan bagay la tou, paske se kou tout moun ap fe, sa se pou va iti, fwa k nou soti nan situasyon. Se sa ki ekstremlyman important. Nan kesyon ensekurite nan peyi ya, koman te ka kopren la polis koman sa ap tire bal ansan avèk gang? Rapidman kote gang nan te konan la achete bal la, le gen tan monte, kes bal la monte, se gang yo ka pe eksplike? An ou pa koupe sous ka bay gang nan bal la, ou pa bouche fonteye ka pemet gang nan jwen zamak bal la pou di wap mene operasyon? la ve men si a te fe ma kak. Dosye kesyon manje chen, manje chat, jèk yon debay nouvel la denye man la, selon deklarasyon divers sitwayen, nan eta si la, ebyen eh chomp tera le dosye sa rapidman, ebyen eh moun yo tap pral korije, l, l prezentateur ki tap organize deba, fraze se bien eme, ebyen eh fok mwen di ou tou. Dok nou konen le pe pa isyen, se moun nou, se moun ki de zon anpil. Nap di yo pren prekosyon pwiske pandan danye tan yo la, bagay yo ekstremement komplike la kaj, nou pa ka kontinye ajoute. E map kwen ansam avek ou, kit se demokrate, kit se republiken, ki arive, elu, ki rentre nan mezon blanche, se pou les Ameriken la bon. Se pa pou Haiti. Ok? Se dosye ki gade les Ameriken. Pase kelke swa desisyon yo ap pran, yo ap pran nan avantaj peyi yo. Nou kles ou sa. Donk, sa ka pa brive, gen yon ki panche plus sou kesyon imigrasyon. E gon lot menm ki panche plus sou kesyon ekonomi. Men, kit ou pran ni yon ni lot se 31-21 menm tenye, se kesyon la kay yo yo ap jiri. Nou rappele nou ou ti deklarasyon Trump te fe de Haiti? E rappele ou touti deklarasyon e prezident Joe Biden te fe de Haiti? Eske se pa men bagay? Donk l'esensyel se a nou les Haitien pou ke nou maresenti nou travay pou nou retire peyi nou nan sityasyon difisil ke l'trouve la. E menan matmoazel e zemesye, gen divers videyo ke mou gade. Sak fe matdi Haitien pren prekosyo paske mou konen yo de zodd. Kon videyo m ap gade dok, m pa pase videyo an. Ne se gen moun ki vlewe m kapataje la vò. Kote, nan yon apartement, o Zetasuni, a isi ap gate kabrit. Se vre kage kesyon politik kap jere, men m konen nou kon manje chat moun. Vre m ap di bagay la. Kle. E gede bonet yotaye fure nan tet ou, ayayay ay, ay, li san bloui. Wi. paskou kon ap mache klopi klopan, ou pa mache dwat, ou pa ou net ak tet. E kon vide yo map gade, m di ket, fwa m pa se ti video sa pou m di, pren prekosyon me chèr kompatriyot. Ou vini nan peyi moun yo, ay si yon kompote l defwa sou rezo sosyal la, kom si salap di, salap fe yo, se selman li mèm, Ou biye se selman haisyen ki gen chans gade el men nou. Pa bliye reso a pa pou ou. Son si kout yoban nou, son priz yoban nou. Kede bagay ke nap fe? Pa pense ke etranje a pa kompren ou biye l pa ou kouran de san ap regle yo. Si tout fwa wale non fatra, pa vre, bagay yo jete, maket, et cetera. Sa ka pa brive e, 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 tan ki te gen pou yo te koule yo, yo pa avan, ne pi yo la gen yon kote. Sa ka pa brive e, yo pral rifenon dat kote ke ekspirasyon an yon mwa de mwa epi yo chwazi jete yo, se si tout fwa mwen wale la dan me zami, wale ramase bagay pou mette nan frigide ou, ou gade ou wale ou pa ekspirasyon, ou pa bezwen filme l mette sou internet, wap pale kreol la, do yon wap di haisyen manje nan fatra. Non, paske map kreyansan m avon, ki de bagay nou fe, nou pa bezwen fe ou mette sou rezo sosyo souple, nou mette fe l epi kembel pou nou. De bouche a bouche, pale lansama avèk lò kyo. Men pa bezovin sou internet la pe eksplike, gade kote mye, gade kote mabrema se bagay yo tou bon yo jete ou nan fatra, epi mwen men mapre ou mbrel mit la kayb. Non, ou ap fel pa gen moun ki djou pa fel ou gran moun ou kal nan de pot bot fatra ou vle. Men l'esensyal lò fel, fel an silans, ou pa bezovin pale sou moun. Paske mapre lansama avèw, avèn yon dosye pren lari konsa konsa, goun kote l tap pale. Ge ti chou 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 kap fet. epi yo ap suiv koman ap evolye, epi boum yo la goun bagay sou donou. Goun profep kreol ki di, la fi men pa kon leve san di fe. An gade videyo sa. Ou jezi, gade an paket bel pom moun yo jete nan fat, kama baka we bagay sa manje kap jete jezi. Mwen pren sak bon yo, mwen retire sak bon yo, ke baske yen ye ki pete, sa se sak bon yo ma pren la. Mwen sa ti kem ap rache paske gen moun ki krang ou bezon ou en ki baka jen toz diske bagay yo yo bon yo lage yo gado bel katonze. Perfek mwen gen tan pran. Kite rasi gen lot moun ki vini a pran toujou mwen zanmou. Sa se konsa bagay yo ye nan Etasini nan pou bel yo mwen zanmou. Nan store yo ye konsa mwen zanmou. Mwen pren sak bon yo. E pi sak pa bon yo mwen kite vaske mba gen kev mwen kite. Bel pom non okay, okay, <laughs> voilà, sa ou nan. Agye problem souj. Ok, men zanmou, pa pli e pataje ti video ki ton video la. Nan pataje pou. Ok, men zanmou. Ou kobran? Vwala, freze se bien eme. Agye problem pou vafons, non? le va fon nou? Moun pa bezwe filme l met sou rezo anka? Degajo al manje, degajo ou boubou. Ou met degajo? Moun pa bezwe vin filme fe konen ou tenan fatre ou tap ramase. Kou nyat deme matin, yo di kon sa oui, me bayden, remason paket moun, vin manje nan fatra nan peyi. Ga, gade bien pou we, eske la pfebel, nou l pa pfebel, la pfele led. De fwa ki de bagay nou fè, nou ki le pa pensan, seman vek konsekans yo. Gapil moun ki fèl, gapil moun ki nan lari ki fèl, me enjou. Kou wè mwè, ok mè. Pren sa mal filme, pi ma pali kre yon lanman. Mè san mou gè lè pa wè nan fat ga wè, gade mou bagay, misi ke, mi kema prache. Non, ramase lè pou fini. Ou pa mè se so vin expose lè sou rezo. Ayo kone sa deja. Koun ya sa yo ka pren pou servi konti kominote haisyen nan. Mè san mi. Mè san mi, se pa tout bagay pou nou fè. Mèm joun koun wè, gen divers lot, ki wè, moun mette bagay devan kaye. Ou kon wè, De fwa, chak de san bobye de fwa nan ane yo kon ap chanje meb don seri de espas. Ou kapabwe, meb yo pa ge problem. Men moun ki metel de yo pou machin pase pran li. Li gon rezon ki fel metel de yo. Sa kapabrive se pinez, sa kapabrive se tiravet. Ok? Ou men moun weke li pa kraze, li gen sante sou li, ou chwazi remase li. Ge moun lakay yo, ge sek koule kanapè. Pardon, wè, oui, patri potay map fè, mè, fò mè eksplike nou sa. Ou bè tou l preol fè boat pou voye nan peyi da iti. De fwa moun nan ramase yo, tou l mette lakay li, e pwè ravèt vin nan kaye yo, pa kon ki sak koz ravèt la. Ou ba lè ou pa setwal mou yo, ou pa kite manje. Ou pa kite, an ye grapo a gres, se nan ti pie kanapè ya, ou gen ti ravèt la. Se tabou te ramase bo out la Ou ki gen yon tiravet la E defwa moun nan kon metel deyo Li pagen ni tiravet, li pagen ni pinez Me, li metel bo gazon, an pa vre? Li metel bo out la Sa ka pa brive, li te metel depi nan asowe Maschine bral pase nan deme maten bonen E pi te gonseren Bet ki te ate nan zeblak Tap chofe sole et setera La pli ap bral tombe La bezwen kote pou l kache E me kounya la nan chez sa Non tabla, nan tab la, nan kanapè sa, li pral fofi le kol pou l rentre. Epi kounya la, ou men mou pral, wale mette lakayou. Lo mette lakayou, koman se fè manje gen chale andan, epi tibet la li menm li vin ap monte, sant gres la, plus manje sou tab la, pflanè se gado gade, wè e ka el ap lera, avè twa pose ten tou kesyon, ki sak la koz, epi se kanapè ya wè. Oui. De menm tou, nan peyi da iti, gon pa ket rad pepe, yon rentran sa makyou. nan departement sot aktuelman la pe pa isyen goun epidemi pinez kan raje. An pil fwa pinez yo se nan pepe. An pil fwa kay yo ki plen tiravet se nan pepe nan ramase yo san rande kont. Yo vini, epi nou wè yo nan lachete yon metewan da kay. Se pa paske nou wè fè a okey pa goun pye ki kase, pa goun zè lè chèz la ki kreaze, ki vle di lan sante pou sa. Ou kashi ta sou li e pi lo leve deyo pla pla telman pines manjou Tantis kote wè chèz la nef Ou pa kone, moun ki met el deyo, el met el pon rezon, biye determine E mpa kobra el mandel pou ki sal met chèz sa deyo, pou ki sal met kanapè sa deyo Ki intansyon wase li met el pou machin fatra pase pran E le machin nan biye, moun ki responsabla pase pran, i pa pral pose l kèsyon Ou mèm ki dò ou gen ou pral pose l kèsyon an tanke vwazina, mèz amy. E sa sa gen, s'il vous plè, ou stupide. Mè mèz amy, lè nap fè jò di aksyon sa yo, nap pral nan ti poubella, nou mèt prani, mèn pa bezon filme l mèt sou rezo a. Ok? Paske, demè matè yo vin jwen sa yo tou, ou ka sezi wè yo pral pou fè kampay politik kont lè zan isi. De fwa, se mwove bagay sa yo nou kon ap fè, nou pa fè yo an silans, nous exposer, et puis ils prennent encore pour utiliser le contenu, et puis après ça, nous faisons notre service collé. S'il vous plaît, je vous en prie, fermez le dossier ça.